Lonè respè a tout moun ki sou chanèl mwen an, Francis 509 is back. Mwen pa al kenn kote guys, mwen la, mwen jis poze, m ap panse, m ap travay pou m wè kijan m ka pote plezi pou nou plis sou chanèl YouTube mwen an. Ebyen, nou konnen se ete ke li ye, se moman pou n al resouse lespri nou, se moman pou nou evade nou, se moman pou nou al pran plezi nou, pou n kapab retire tout panse negatif, pou n kapab anfòm pou n rekòmanse travay aprè yon ane kote nou te ap sakrifye nou, n ap pliye nou an de guys, ebyen ete a rive. Mwen te pase yon bèl ti moman guys, mwen te twouve nesesè pou m pataje l ansanm avèk nou. Paske nan moman sa, m p ap kache di nou, m te bliye tout sousi pou m te enjoy mwen tankou yon timoun piti. M monte balanswa, m monte cheval, m fè tout jwèt, jwe domino, m enjoy mwen danse. Paske wi, kò a, lespri a bezwen detant. Paske si pou travay byen, fòk lespri a dispoze. Mwen konseye nou chak, ou pa bezwen gen gwo lajan. Si se lakay ou ka chita pou enjoy ou, si se blag ou ka chita nan lakou lakay ou pou fè, fè l. Men mwen menm guys, m vrèman renmen lè m konekte avèk lanati. Sa ede m, sa atire anpil enèji, anpil ond pozitif lakay mwen. Si n ap gade la, n ap wè m tankou yon ti bebe. Mwen jwe, mwen enjoy mwen, mwen, wou, anfen guys. Si w poko abòne a chanèl YouTube la, pandan w ap gad ti videyo sa, fè sa. Epi pa bliye klike sou klòch notifikasyon an pou l kapab di w lè Francy poste yon nouvo videyo. Wi guys, n ap gade tout sa m te fè nan videyo an. N ap wè li. Gen de pafwa kò a bezwen sa. Gen de pafwa lespri a bezwen pou bliye tout bagay epi pou vire do w pou w al enjoy ou yon kote ou ka santi w an pè. E wi, wi, nou bezwen sa m di nou. M ap kite nou enjoy ti videyo an, ti sejou sa. E wi, m te bezwen l. M te bezwen l, wi. E ou menm tou ou bezwen yon sejou. Ou menm tou ou bezwen yon ti poz. Ou menm tou k ap travay maten, midi, swa, ou bezwen repoze, ou bezwen enjoy ou. Ou pa yon wobo. Fò w relax ou. Ok? So m ap kite nou avèk rès videyo an guys. E m ap di nou konsa pa bliye Francy 509 renmen nou gran konsa. Bizou, bye bye.